Madame, Messieurs, bonsoir. Nous sommes encore sur le plateau Jean-Yves Info et Réalité, juste pour vous apporter des informations. Donc, vous savez bien déjà que nous n'apportons que des informations réelles. En fait, nou twouve nou nan yon sitiyasyon ke nou gen konpatriyòt nou yo ki ap soufri e ke genyen sa ki rele avyon return, sa vle di moun ki vle retounen volontèman, e ke nou gen, nou jwenn anpil ladan yo ki nan difikilte. Sa vle di yo gentan remèt kle kay yo. Yo te jwenn mesaj ki di yo vwayaj yo an se tèl dat li te ye. Dayè nou konnen gen yon premye vwayaj ki fèt deja e ke vwala ke mesaj yo te resevwa se te move mesaj li te ye, se pa t jou pa yo a vrèman. Donk avèk sa nou chèche, n ap chèche pou ou e nou vin rankontre avèk le grand géant Pastè Paul Dilifet de legliz Baptiste de la Bible a Stasyon Santral. Anfèt nou rankontre l, un homme très sage. Donk li menm li pral kapab pale nou plis de kijan nou sipoze resevwa mesaj yo pou nou konnen ke yo vrè e kisa nou dwe fè tou. Donk paske nou genyen plizyè ladan yo ki desann nan yon legliz katolik Estasyon Santral. Anfèt yo bezwen èd nou e ke ou konnen se fi yo te gentan remèt kle, yo pap travay ankò. Donk sa vle di pou nou kapab ede yo. Donk si nou lè nou jwenn mesaj la nou santi nou ka pataje l, pataje l voye bay Facebook, WhatsApp, tout rezo sosyo yo jis pou konpatriyòt nou jwenn enfòmasyon yo, epi apati de la, y ap kapab konnen kisa pou yo fè. Donk, avèk nou, Pastè Paul, nou di w bonswa. Bonswa. E nou di w byenveni sou Jean Yves Info, ke gen anpil moun k ap swiv nou, e ke nou jwenn avè w, nou panse ke ou pral fè yon ti fòmasyon pou moun yo, epi y ap konprann ke ki sitiyasyon, kòman sitiyasyon an ye, e kisa yo dwe fè. Ok. Ok, mèsi. E bonswa tout moun, oditè, oditris k ap koute nou. E jan frè Yves deja di l, se Paul Delifet, egzakteman, ki travay nan biwo imigrasyon minisipalite Estasyon Santral. Nou gen 3 zan fonksyone nan biwo sa a. Se sa k pèmèt nou toujou gen anpil enfòmasyon pou nou ta bay. Men jodi a se yon gran plezi. Vwala. E kèk fwa pou nou gen nouvèl nou konn bay, se pa mwayen televizyon, men egzakteman nou ap voye yon mesaj nan bon ti mamit kreyòl. Vwala, vwala. Donk, san nou pa kache, ke m sonje lè premye vwayaj la t ap fèt, mwen te wè w sou Tele 13, igualmente. M t ap gade Tele 13, m te wè w, donk ou te la. E ke ou ka bay moun yon ti fòmasyon tou, aprè ou fin pale, w ap di yo si toutfwa gen moun ki ta renmen enskri tou, ki direksyon pou yo pran. Donk nou pa konnen èske ou gen enfòmasyon sa yo, men de tout fason. Ya, enfòmasyon ke nou genyen, se ki konsènen vòl depi nan premye jou a, nou di Bondye mèsi tout menm, paske se te yon bòn nouvèl pou 160 moun ki te rive kite peyi a, ale lakay yo. Donk, gen kèk nan yo ki gentan voye mesaj, yo di, donk, yo santi yo lakay yo byen, e kanmenm yo remèsye prezidan pou jesyon. Egzakteman nan jou sa te gen anpil kontrayete pou moun ki te jwenn mesaj yon lòt moun te voye ba yo. Egzakteman te gen yon erè ki te fèt depi nan ministè a avèk depatman etranjeri a. E se sa ki pèmèt moun yo te gen mwayen pou yo te distribiye mesaj sa a a yon lòt moun oubyen yon lòt zanmi. Donk sa te rann yon gran difikilte paske se pa tout moun ki te konfime nan jou vwayaj sa. Donk kòman sa te fèt oubyen erè a kote l te sòti? Se paske premye mesaj la etranjeri a oubyen te voye l bay moun nan, li te ka pataje l bay yon lòt moun. Poukisa? Paske l pa t gen yon idantifikasyon egzak. E erè sa a, depi nan jou a yo wè pwoblèm nan, donk li rezoud. E sa k pèmèt nan jou sa a, moun sa yo ki te rete a, egalman te gen 55 nan yo ki te swiv premye reyinyon men ki pa t rive vole. Men yo pa t kite yo non sèlman nan lari, yo te ale avèk yo nan yon legliz katolik kote pè a te fasilite yo. Donk, malgre te gen kèk lòt ki te vle antre, men lye a oubyen espas la se te pou 55 moun. Donk, 55 moun sa rive gen viktwa, yo kontan koulye a, paske yo tout ki nan lye sa yo jwenn mesaj satisfaktèman pou yo kapab vwayaje egzakteman nan dat ki prè. E lendi si Dye ve, m kwè moun sa yo ap gen chans pou yo vwayaje. Donk, lendi k ap vini la. Egzakteman. Donk, nan ki legliz katolik moun sa yo? E legliz la, se te nan legliz Santa Rosa, Piguinos, Padre Lavigne. Se nan sektè Nogales. Nogales. Men aktyèlman, E te gen anpil lòt moun tou ki te kòmanse kite lakay yo. E kòm nou konnen, anpil moun te lwe kay, yo remèt kay yo, gen nan yo soti Talca, Arica, Puerto Montt, Chillán, gen nan yo ki soti Valparaíso, gen nan yo ki soti La Ligua, e Ovalle. Donk, kòmanse gen anpil moun ki soti vrèman lwen, se sa k pèmèt yo pa t ka retounen lakay yo, ki sa nan jou yo oubyen nan menm moman. Donk, moun sa yo egzakteman, e malgre lye katolik la pa t ka pran yo, yo te vrèman jwenn oryantasyon avèk yon evanjelis ki rele Cadet, Louis Cadet, se yon evanjelis ki mache nan legliz pastè Manassé ap dirije, ansanm avèk pastè Justin. Donk, moun sa yo te pase tan yo la. Donk, apre, lè yo vin konnen si yo pa anndan legliz katolik la, yo p ap ka vwayaje nan dezyèm vwayaj la. Donk, sa te bay yon gran difikilte lòske yo te kòmanse kite kay evanjelis la pou y al devan pòtay legliz katolik la. Donk, yè, daprè sa m ap aprann nan bon sous, apre yon jèn fi ki te vyole deja depi kèlke mwa, donk te parèt pou l fè yon entèvansyon, e gen yon moun ki te vrèman yon jèn gason ki te manyen li nan yon fason ki pa t bon, e sa pèmèt moun ki te akonpanye jèn fi sa te oblije bay Ayisyen yon kalòt, donk te gen yon gran batay, e de la lapolis te fè entèvansyon. Aktyèlman nou kwè moun sa yo nan lòt kote, okontrè yo pa nan devan legliz katolik la ankò. Oh, ok, ok, ok. Donk, nou pa vle dekoupe w nan pawòl ou non, donk w ap kontinye, paske nou te pale de mesaj tou ki te rive jwenn moun yo. Mesaj yo genyen ki klè, genyen se lòt moun ki voye mesaj ba yo, donk n ap kontinye. Wè, e mentnan mesaj moun yo ka jwenn kounye a, li vin yon ti jan pi pèsonèl, paske mesaj la vini avèk non konplè, avèk nimewo paspò. Pa egzanp, si paspò a fèt Gonayiv, li vini avèk GV, e si paspò a fèt Pòtoprens, li vini avèk PP. Donk, egzakteman, si l fèt Chili, l ap vini avèk CL. Donk, avèk mesaj sa ki pèsonèl, lè sa a moun yo pa ka distribye l a yon lòt moun. Egzakteman, lendi nou te nan reyinyon e te gen mwens moun ke semèn pase, malgre se te premye jou, men egzakteman rediksyon an fèt paske tout moun sa yo jwenn mesaj avèk non yo, avèk idantifikasyon yo pèsonèl. Men sa pèmèt, si yon moun pa jwenn yon mesaj dirèk, menm si l te enskri deja, se ke pa gen yon lòt mwayen, se tann ministè a pou ba w yon mesaj de tèks oubyen pa imèl. Ok. Donk, sa vle di, ou vle di m ke moun ki enskri yo, fòk telefòn yo pa nan dichaj, fòk telefòn yo disponib. Li ta mye. Donk, fòk yo bay Facebook, WhatsApp yon ti konje de tanzantan pou yo kapab espere apèl la si toutfwa yo vle fè yon vwayaj ki si. Egzakteman. Dezyèmman, e ou vle fè m konnen, si yon moun resevwa yon mesaj sou telefòn li, li pa parèt avèk nimewo paspò li, sa vle di mesaj sa pa bon. Non. Moun nan pa oblije gentan remèt kle kay li, kite travay li pou l ale, pou l vin pase yon mizè plis. Li pral pase. E de la tou nou n ap enfòme moun yo pou wè kote pwogram Chili, pwogram retounen sa se pa yon pwogram ki jwèt. Egzakteman nan 55 moun, jan n te di l la, ki te nan legliz katolik la, majistra estasyon santral la fè yon travay trè nòb pou l te chita avèk depatman eksanjeri a, pou l te analize 55 moun sa yo pou yonn pa t rete nan dezyèm vòl la. Donk, daprè tout enfòmasyon PDI te bay, te gen 15 nan yo ki te gen pwoblèm. Se pa pwoblèm avèk Leta, men fò n di tou, si yon moun gen pwoblèm avèk Leta, li p ap ka vwayaje. Si l gen yon timoun ki fèt, si moun nan gen yon ti fèt ki fèt isi, sou teritwa chilyen an, li p ap ka vwayaje avè l. Donk, yè nou t ap rankontre yon fi ki soti San Felipe, donk se te Lamozye, malgre jèn fi a pa t gen kote pou l rete, li te vini tou ansent. Non l soti, e trè malerezman, li pa ka vwayaje paske timoun ki fèt isit la pa ka vwayaje nan plan sa. Donk, e de la, majistra te fè yon travay trè nòb lòske l fin jwenn enfòmasyon sa, 15 moun sa yo li te jwenn nan 55 lan, E mesye yo te kòmanse ap bay pwoblèm, e se te vrèman tèrib, e pou yo ta di yo, si, ki sa k ka anpeche yo pa vwayaje. Donk, nan 15 moun sa yo, ki pwoblèm yo te gen? Premyèman, jan m te di w la, paspò a li dwe nan peyi ke l fèt la oubyen nan vil la, li dwe gen sig la, oubyen dwe gen lèt peyi a. Te gen nan paspò yo, gen kote moun nan enskri, e ki pa t t mete lèt la jan l koresponn nan. Pa egzanp, si l fèt Gonayiv, li ta dwe gen GV. Donk, gen nan yo ki pa t fèt konsa. Donk, tout sa te kapab bay yon erè ke yo pa rele l. Pa egzanp, si moun nan te bay nimewo paspò a, si l ta gen yon lèt ki chanje, pa egzanp, nan plas 2, yo ta mete 3, sa bay pwoblèm, moun nan pa ka vwayaje nan jou vòl la. Donk, tout sa yo te enplike. Pa egzanp, twazyèm rezon ki te ka rann moun nan pa vwayaje si yo ta rele l, se si non l te ekri an lanvè. Donk, nou menm nou konnen nou gen non, prenon. Donk, Chili, yo oblije chanje non an ki se apellido e pou yo mete l prenon an ki se non an dirèk. Donk, lè, pa egzanp, si w ta gen, nou menm nou gen yon sèl non e prenon, donk gen moun kote yo enskri a, yo mete de apellido. Ni manman, ni papa. E apellido sa a pa soti nan ak de nesans yo. Li pa nan paspò, li pa nan ak de nesans. Tout sa te bay yon pwoblèm. Donk, gen moun tou ki gen, pa egzanp, si n ap pran yon non ki trè, trè koni pou les Haïtiens, si n ta pran Fils oubyen Le Fils, oubyen Fils-Aimé, oubyen Bien-Aimé, e tout non sa yo ekri avèk yon tirè oubyen giyon an espanyòl. Donk, si moun nan, nan moman l enskri a, yo ekri yo ansanm, tirè a pa parèt, donk se yon erè. Si non l ta pran, pa egzanp, yon non ki trè koni, pa egzanp, Fabien. Fabien, donk si moun nan ta ekri l avèk B-I-E-N, trè byen. Men si l manke I a, donk pwoblèm li ye. Pwoblèm. E si l ta manke S, se pwoblèm. Pwoblèm li ye. Donk gen anpil moun ki te, pa egzanp, si non yo tèmine an Y, e li pa tèmine an Y, se an I latin, donk se pwoblèm. Donk se 3 koz sa yo ki te rann anpil moun pa t ka vwayaje nan jou a. Se sa k pèmèt, si moun nan pa jwenn yon mesaj dirèk, e avan yo ta pwoteste, nou konnen Ayisyen vrèman renmen pwoteste, paske mizè pa dous, nou ka konprann. Donk li nesesè, mesaj nou voye, e pou tout Ayisyen k ap koute videyo sa a, se revize, ou menm menm, Autorevisión. Se ou fè yon otorevizyon lè dokiman total, paspò, enskripsyon an, papye w te siyen devan notè a, nou t ap bliye pou nou pa di w sa, si jan w te siyen nan paspò a, ou pa siyen konsa nan papye notè a, pwoblèm. Pwoblèm pi rèd toujou. Se sa k pèmèt faktè sa yo li trè enpòtan pou ou menm ou revize dokiman an pou wè ki kote pwoblèm nan ye. Si toutfwa ou ta ki, ou gen moun ki pa gen imèl, ki pa gen telefòn, donk li nesesè pou pase nan biwo ke ou te enskri a, se pa nan bri pou ale, pou di dyak vòlè pran telefòn mwen, mwen pa t gen imèl, mwen vin pote yon enfòmasyon dirèk. Yon lòt enfòmasyon siplemantè pou kapab rele w, pou ka kominike avè w. Donk se ase enteresan e mwen gon bagay ki ta pral fè kè m sote. Se lè w di si non an ekri avan ou si non prenon an ekri aprè a. Donk etan done ke m konnen papye yo se papye ki se fòm yo ye, yo tou aranje, genyen nombre, genyen apellido. Enton se kesyon m ta pral poze w la m gentan wè li p ap tèlman enteresan paske m ta pral di èske si moun nan. Èske se prenon an pou l mete avan epi apellido aprè, osinon èske apellido avan, apellido aprè? Men non, m pa bezwen poze l paske m konnen li gen tou gen nombre y apellido. Sof ke nou konnen an Ayiti, fò souvan, Ayisyen pote yon non epi siyati papa l. Se konsa nou konnen li ye, e sitou an Ayiti. Donk. Alò, kèk fwa pwoblèm sa konn parèt, se paske moun yo, gen nan yo ki li espanyòl la, ki konprann li, kote yo dwe pote non an oubyen prenon an. E se konsa tou, m ka di w nan pou kontantman, gen nan yo ki pa menm li papye a menm, yo siyen. Donk, e si papye a ta gen yon rati pandan moun nan ap siyen an tou, devan notè a li gen pwoblèm sa li ta dwe refè. Ok. Donk, detan e la, mwen gen kèk moun k ap rele m, yo di mwen, Te gen lòt vwayaj ki te gen pou l fèt, men gouvènman an kanpe vwayaj yo, l p ap fè yo ankò. Èske pa gen bagay konsa? Non. E nan bòn sous, e nou pa genyen l. E poukisa? Paske vwayaj yo dja pwograme. E depi moun nan te enskri, li dwe tann mesaj la pou rive jwenn li. E koulye a, kòman pou yon moun enskri nan pwogram sa a? Estasyon santral fè yon ti kanpe. Pou diminye kèk pwoblèm. Kèk pwoblèm paske estasyon santral pa bliye li te dwe, li te vle fè premye vwayaj la avèk tout moun ki rete nan estasyon santral. Men lè yo vin wè se moun tout kote, tout zòn, men rès moun ki vin pa vwayaje yo, sa pèmèt pwoblèm nan tonbe sou estasyon santral. Donk lè majistra vini pou l ta di si tout moun ta konsyan, e konbyen moun ki estasyon santral, nou te wè gen lè se te 5. 5 moun. 5 moun ki te vrèman estasyon santral. Tout lòt moun yo te soti lwen. Donk, e asistan sosyal la te di si yo t ap fè travay la jan yo te, yo dwe fè l, yo t ap bay atansyon a 5 moun. Sè ke yo t ap di moun sa a, komin li soti a, li ta dwe ale la. Men piske li pa konsa, donk asistan sosyal fè tout sa yo posib pou ede moun sa yo jwenn yon rezilta total. Donk, moun sa yo tèlman kontan kounye a, semèn sa yo fè l nan bis, yo fè joune pou yo, chak jou y al yon kote avè yo. Demen dimanch lan, nou kwè ap gen yon fèt ki rele fèt kominotè. Donk, va gen dans, va gen aktivite. Demen si Dye ve, gwoup sa l ap nan pisin a minisipal. Yo pral pase vrèman trè byen. Donk, otrefwa m te avè yo nan pakè kote ki gen machin depi lane 30. E nou t ap fè yon gran pakou ansanm avè yo. Aprè sa. Depi lane 30. Egzat. Donk, Enteresan. E mèt pakè sa te gen yon gran vizyon pou l te konstwi yon tèl espektaktif, men misye vin mouri depi 10 an, li pa gen tan wè rèv la. Men poutan, nou te gen chans vizite l. Aprè, nou kwè chak moun ki ale nan pakou sa yo oubyen nan joune, majistra estasyon santral bay pòtinite pou yo manje nan McDonald. Donk, mwen m t ap sèvi moun sa yo nan McDonald. Enteresan, enteresan, enteresan. Donk, pa bliye, avèk moun n ap pale la, se pastè a, li menm, li travay nan minisipalite a, sa vle di se pa nenpòt enfòmasyon ke n ap pote pou ou la. Donk, nou konnen Jean Yves Info deja. Mwen menm, gwoup lan rele, non chèn nan se Jean Yves Info et la réalité. Se paske nou pa vle pale bagay ki manti. Donk, anvan nou bay enfòmasyon, nou oblije apwouve l pou nou konnen si se bòn sous li ye, pou nou bay li. Donk, nou konnen nou p ap ka rete anpil, men dènye kesyon m ap gen pou pastè. Si yon moun bezwen enskri nan plan retònman an, pou le moman, ki bò l dwe dirije li? Èske w gen yon direksyon ke w ka kite pou moun yo? Depi okòmansman, pwogram sa te nan tout zòn. Men, m pa konn pou kèk pèrèz, se pa tout biwo ki te dakò fè enskripsyon. Aktyèlman, kèlkeswa kote moun nan ye, li ka ale nan 3 depatman sa yo. Premyèman, se nan Eksanjeri a. Dezyèmman, li, si pa gen Eksanjeri, li dwe al nan gouvènasyon ki nan zòn nan. Twazyèm li a, li dwe ale nan biwo Chile Atiende. Biwo Chile Atiende. Donk, si moun nan deja enskri, li pa nesesè pou l retounen kote l te enskri a, men pou l jwenn yon enfòmasyon, si yo pa rele l, yo pa voye mesaj pou li, li dwe ale de kote sa yo. Espesifikman nan Chile Atiende epi Extranjeria. Extranjeria. Donk, se te avèk nou Pastè Paul ki t ap fè klarifikasyon yo pou nou. Nou di w mèsi e pa bliye abòne chèn nan, paske nou gen anpil lòt enfòmasyon toujou n ap toujou pote pou ou e se sont des informations vraies. Anfèt, pataje videyo a epi nou di w mèsi, ban nou yon ti jèm tou aprè w fin gade videyo a epi pa bliye poze nou kesyon, desann, voye videyo a moute, desann anba, poze kesyon pou w kapab jwenn repons. Mèsi anpil, se te Jean Yves Info et la réalité. Mèsi anpil. Tchaw! Tchaw, tchaw. Ok, mèsi pastè. Mèsi.